M pa konn si m ap ka manje l. Sa w gen w pa ka manje l lan? I don't know. Estomak fè m mal. M byen si règ ou pral vini, e zafè sa. Depi ou di senti w ap fè w mal, ou di do w ap fè w mal, tout kò w ap fè w mal. Oh! Sa w gen la? Sa fè di fèm, byenveni back pou yon nouvo videyo, byenveni back pou yon nouvo prank. Well, mwen te di konsa m pa t ap janm fè prank sou chanèl mwen ankò, paske se pa yon bagay ke m tèlman renmen ankò, m pa pran plezi nan fè l ankò. Kòm mwen bezwen grandi chanèl mwen an, epi tou mwen bezwen pou views mwen yo retounen back jan yo te konn ye okòmansman, mwen lage kò m nan prank. But se yon bagay ke m ap kontinye fè, so si nou pa wè m fè prank ankò alavni, pou nou pa mande m Guerlou kot prank yo, kot prank yo. So, yon lè konsa m ap ban nou ti prank. Ok, so, m pral prank Sonson jodi an. Guys, m pa konn si l ap kwè oubyen si l p ap kwè. E m just te achte bagay pregnancy test sa, yon fake pregnancy test m te achte nan Amazon. M di m pral eseye fè prank lan sou li. Lè fini tou m gen lòt bagay tou m achte pou m fè prank sou li tou. M pa vle montre yo nan videyo an paske li pral gade videyo sa, so m pa bezwen pou l wè sa m ap montre yo pou next video. But anyways, mwen genyen 3 fake pregnancy test la. M pral itilize youn pou m prank li. Mwen pa abiye paske si m al mete kò m bèl fre, l ap gentan konnen m ap fè videyo sou li. And mwen pral rete konsa avèk ti moumoun m sou mwen, epi avèk bonè m. Guys, men benyen m poko benyen. Depi maten m leve m benyen m poko benyen. So pou m ka demontre nou kijan ke m te bezwen fè ti prank sa pou nou. M pa konn si l ap pran, but si l pran, n ap bon sou li. Rete tann pou nou wè reyaksyon Sonson. So, epi lè w ouvè l konsa. Men, li pa vin, m panse l te vini tou avèk tou de bar yo, wi. Sa m pral fè, mete dlo ladan? M pa konn sa pou m fè, non. Talè pou m al gade sa pou m fè. So, m pral eseye mete l nan dlo pou m wè si l ap mache. Paske m pa ka pipi mwen menm. An nou gade pou nou wè si l ap mache nan dlo a. 20 second yo di pou m kite l. Li bon, li bon. Li parèt wi. Gade mesye, gade. Apa blan ka fè tout bagay mesye. Gade guys. Li genyen 2 bar wi. Oh. Hey. Antoulèka, kounye a m pral, m ap sere l la pou lè Sonsonn vini pou m ka montre l. Avantaj mwen genyen, si li bezwen m fè yon tès pou li, mwen ka toujou fè yon lòt pou li paske m gen plizyè, wi. M gen plizyè. So, m pral mete sa deyò, m ap di konsa ke, m ap di konsa ke, èske ou bezwen m fè youn avè w pou wè? Epi m pral pran pòz montre m ap pipi, m ap di ok, men, ouvè sa a, ouvè sa, like, a men pa w menm, epi ban mwen pou m al eseye fè l pou wè. Epi lè fini tou, pou l ka wè, pou m ka wè reyaksyon l. M ap fè l, m ap enstale l yon jan pou Sonsonn pa wè. Ok, m kwè l bon la wi. Yes, perfect! Perfect! Ok, so m gen mikwo a anba rad mwen. Plan m se pou m mete m byen mal. M pa ka kase yon ze. Epi tou, depi, e pa kòmsi se, m malad vre guys, m gon doulè nan do. Depi yè m gon doulè nan do. Avèk vant mwen k ap fè m mal. Men m gen enpresyon se règ mwen k pral vini. But, you know, n ap met may. Oh, ou gentan kouche? M t ap mennen w Walmart wi. M achte yon bagay dous pou ou, yon cheesecake avèk yon pote flè pou ou la. Oh. Thank you, babe. Kòman w ye la? Mwen kouche touche. E kote w te pral prepare bagay devan an? Oh, thank you. Ou pa fè manje ankò? M pral fè manje wi. M gen lè devan m toujou. You got me flowers? Yeah. Ah, bagay dous, ou konnen mwen renmen bagay dous. Oh, sa se cheesecake? Yeah. Oh. Yeah, senti fè m la toujou la. Li toujou la. Thank you. M se règ ou ki pral vini. M pa bon. M pa santi m bon. Senti m ap fè m mal. Yeah. Ou vle m mase l pou ou? M pa bon, babe. M ka pran lwil la m mase l pou ou. M gen vant mwen, m gen ti, aw, aw. Woy. Mase l pou ou? Lwil masketi. Lwil masketi. Lwil masketi. Lwil masketi. Yeah, whatever jan yo call it. M gen la, ou gen nan klozèt la, m ka mase l pou ou si w vle. Ah. Limen limyè m nan, silvouplè. Ou genlè p ap leve. M konnen lè travay pral rive, lè fini tou, ou di ou ta pral prepare yon bagay anvan w ale. So, sa ka fèt, sa ka fèt? E kou m santi kò m ap fè m mal, vant mwen ap fè m mal. But mèsi pou flè a, wi babe. Leve. Voye yon ti dlo sou ou la, w ap santi w fre, w ap santi w reveye. Sa vle di ou wè flè yo epi w panse avè m? Yeah, m wè flè a. Ou konnen mwen renmen flè. Mwen konnen. Yo mete yo tout devan an. M just pran youn. Cheesecake, my favorite. Ou konnen mwen renmen cheesecake. M pa konn si m ap ka manje l. Sa w gen ou pa ka manje l non? I don't know. Ah, estomak fè m mal. M byen si règ ou pral vini, sa fè sa. Depi ou di senti w ap fè w mal, ou di do w ap fè w mal, tout kò w ap fè w mal. Oh! Sa w gen la? Ah. Ou ok? Ah. M anvi vomi. Chaje. M anvi vomi. Oh Jezi, kilè m ap pran lawout? M kilè m ap ka al travay, Sonson? Menm dlo a pa bon nan bouch mwen. I wanna tell you something. Kisa? Kisa ye la? Sa yo, sa yo, poukisa w banm kenbe sa la? Sa se yon pregnancy test li ye. Ouvè l pou w wè. Sa pou kiyès li ye? Sa yon pregnancy test li ye, m wè de liy nan parèt, de ba parèt la. E maten an m sot fè l la wi. Ou menm ki sot fè l? Ki jan w fè w sot fè l la? Ebyen e sa k fè m konsa wi. Gè, gè. Tanm m esplike w non. Ok, non, non, talè, talè, talè. Ou gen plis ke 1 an avèk planin sa. Pa vre? Ou konn rate l, ou konn rate l deja. Wa, èske w ap tande m, sa m ap di w lan? Ou pa janm konn gen bagay sa deja. Kite m pale, tande sa m ap di w lan. Ou pa sonje m te fon, m te fon ti poz ke m pa t pran l paske m te wè ke li te fè m pa gen sansasyon. Ok. So m t ap pede rate, rate, rate. M te fè 2 mwa m pa pran l. Plis ankò m ap pede rate. So, nan konsa, nan konsa ou, nou t ap fè ti bagay san kapòt. Pran telefòn nan pou mwen, alam ap sonnen. Ou te pran, ou te repran l ankò? Silvouplè. Ou te repran l ankò? Poukisa alam nan pa sonnen nan telefòn sa a? Talè, m pa, m bezwen fin konprann la, ou fè m, se yon chòk, se yon sezisman, wi. Genlè, enposib. Pran kòb mwen, sa yon prank li ye. Kòman wap fè di e prank lan? M pa renmen sa non. Ki bagay prank sa piti sa pale la? Because ou gen plis ke 1 an avèk sa. Sonson ou pa tande sa m di w lan? M tande sa w di a. Mwen di w konsa ke m ap pede pran break, m ap pede rate l, m ap pede bagay li. Yeah. Ou te pran break pou 2 mwa. Degaje w, mwen m pap kenbe l non mwen. M pa konprann. M pap kenbe l. W ap kenbe l? Gon lòt tès la m bezwen w pran lan. Ou gen plizyè, paske lè w achte sa yo, ou achte, li vin avèk 3, pa vre? E 3 l vini. Gon lòt tès w oblije pran. Lè fini, this is, lè, gen defwa yo konn fè erè tou. Yo konn fè erè. Ou vle m fè lòt la pou ou? Yeah, m ap bezwen fè lòt la paske m pa fin konprann. M pa fin konprann, m pa fin si. M pa ba w manti. M pa 100% si. Petèt ou ka ban m nan yon prank paske nou pa janm gen pwoblèm sa avèk planin sa. Planin sa bon. Sa l ap di la? Planin sa bon yon lè, li ka gon erè k ka pase yon lè. Enben erè ka pase nan sa tou. M di w m byen si jan w santi w lan se sign règ ou ki pral vini. Men men bagay lan 9 mwa lan la m fè m ba ou li lè fini tout mezanmi ou pa wè si se si ou ansent. de ba. Si w pa ansent, on ba. E 3 pitit nou fè, wi. M konnen lè ou lè l pozitif, lè l negatif. Enben, men sa w wè sa bagay lan di la. M wè l di li pozitif. Men ni. M wè l. E pa de ba w wè la. But m just pou kounye la, m just shock pou kounye la, m pa ka fin. Al fè lòt la pou ou? Yeah, n ap oblije fè lòt la, ou fè lòt la devan m. Enben, ok. M pa konn si m ap gen. Bon, m al nan bathroom nan, m al pipi. Kenbe sa. Kote lòt la nan ba. Lòt la nan bathroom nan. M pral pran l pou ou, m pral pran l pou ou paske m make sure. Non, fò m al, men fò m al pipi kanmenm, wi. Non, m bezwen konnen si l ouvè. Sa poko ouvè non, Sousou. Gade, m ap gade. Ok. Sa poko ouvè non. Yeah, li poko ouvè non. Sa nou, mezanmi, sa nou pral fè konsa? M pa konprann sa w pral fè a. Nou deja gen 3 timoun deja, nou pa gen èd, nou pa gen moun ki pou ede nou avè yo. Kounye a la, nan moman pou nou ta pran ti plezi nou, pou di mezanmi, se pitit nou te voye pou nou fè nan Amerika. Depi m vini yo, m gentan sou 3 pitit, m gen 30 an. Kounye a pou m pral gen yon katriyèm ankò. Li pa fè sans, Sonson. Lè fini si mwen ansanm avè w k ap okipe toule 3 timoun sa yo. Ok, nou te janm mande èd? Nou pa mande èd but kanmenm, li ap twò di pou nou. Olye, kounye a, lè timoun yo kòmanse ap grandi, nou kòmanse ap sove pou nou ka al pran ti plezi nou, kounye a pye nou pral mare ankò. Bebe, si sa w di m nan se sa, everything is gonna be okay, alright? No, I don't think so. Bon, okontrè la, Jion pou kont li la kòm yon ti gason. Depi l yon ti gason, m bon nèt. Kòman sa w bon nèt la? E kounye a m pap ka al travay, m pap ka al travay. Ou pap ka al travay, ou ka wap pran yon break. M pap ka fè anyen, men gwosè vant mwen pral ye. Enben, kisa w te bezwen fè tou? Oh, se le moman pou n pran ti plezi nou, babe. Enben, plezi an gen pou l vini. Sa w ap pale de plezi, w ap pale de plezi, plezi, plezi. Plezi an ap vini. Dat n ap tann plezi sa, nou gen 3 timoun wi. Men Jian resi pa nan diaper, Jian gen 3 zan la, nou kontan timoun yo ap grandi nan men nou. Kounye a nou pral gon ti katkat ankò. Ti katkat. Non, non, mezanmi, ah monchè. Non, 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 ou pa ka, sa, non, mwen di pawòl. Sa se yon lè pou, sa se yon, si e verite, sa se yon moman de selebrasyon li ye. We have to celebrate. Sa se yon moman selebrasyon li ye. Ok? Ok? You're gonna be fine. You're gonna be fine. Ban m al fè sa pou m ka asire ke li bon. Yeah, non, non. Ban mwen ti tan. Rete mwen la. M ka tann ou la. Ok. Ok. Se yon benediksyon li ye, ok, gen moun ki bezwen fè pitit pa ka fè pitit. Men m pa gen pwoblèm a pitit la, m renmen pitit. Ou konprann? M renmen pitit. M ap yon bèl pitit gason. Monèt. Bèl pitit gason cheri. Pou lan. Men m pa menm, men, men, men m pa menm, m poko menm vle ouvè sa menm. M fèk dip li nan bagay pipi a la. Yo te di m pou m fè l pou 20 segond. Yeah, enben ok. Sa w gen la? Sa w gen la? Men ouvè. Hey! Li pozitif wi. Ah. Enben cheri. Everything's gonna be fine. Tout bagay ap ok. M pa atann pou ti timoun sa yo la. M pa atann pou ti timoun sa yo la. E pa l gon ti frè. E pa l gon ti frè. Tout bagay ap ok. Sa w gen la? Why you look sad? Pou sa w kontan? Nou pa t bezwen lòt timoun ankò. Kiyès ki te di sa? Ou te bezwen lòt timoun ankò? M pa t janm te gen pwoblèm a sa. M te toujou di konsa m ta byen renmen gen yon lòt ti gason. Kisa ki di li ap ti gason Sonson? E si se yon lòt tifi li ankò? Yon lòt ti gason pou li ye. Sa se klè, yon lòt ti gason pou li ye. Cheri, sa w gen la cheri? It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. M pa pral travay non. M pa pral travay ankò non. Se bon news. Ou se ou gen bon nouvèl ou pa pral travay ankò? Bon news, bon news cheri. M pa pral travay ankò. M pa pral travay ankò. Bon news. Sa w panse? You okay? pale ou pap kenbe l. Ou genlè fou Guerlancia. Bon, kouman m fou an? M genlè fou Guerlancia. Kijan m fou an? Sou ki esther l pase? Hey! M gen 3 timoun, kòman m fou? Sa 3 timoun, kòman m fou an Sonsonn? Sa vle di se entansyon pou w ap fè m fè pitit konsa? M pa pa entansyon, m te di konsa, li te yon chòk pou mwen paske m konn nou nan planin. Nou pa janm te gen pwoblèm avèk Valè moun k ap retire pitit Sonsonn? Non, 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 nou pa fèt nan, nou pa fèt nan, non, nou pa nan sòt de bagay sa yo, nou pa fè bagay konsa. E pa ti, son boul san m ap retire wi. Nou pa fè sòt de krim sa yo. Son boul san m ap retire. Bon m di w, moun k ap retire, moun k ap mete timoun, se moun ki, anpil fwa, se moun ki nan pa chat. Kòman sa yo di mo a? M pa konnen. But, e marye nou marye, fwaye nou genyen, nou gen fanmi nou, yon timoun fèt, menm lè w pa t atann de sa. It is what it is. N ap welcome li. Ebyen, m pa pral travay ankò, w ap ban m lajan pa mwa, chak mwa? M ap ba w lajan. Chak mwa ou sipoze ban m lajan, paske m pa pral travay ankò, m pa. Men sa m ap fè, men sa m ap fè. M ap peye w kòb, m ap peye w kòb w ap pèdi yo. Se kòb m konn ap touche nan travay mwen chak 2 semèn nan w ap ban mwen. M ap peye w kòb chak sa w konn ap pèdi yo, that's it. Just, depi w pa konplenn. Depi w pa konplenn, m ap peye kòb w ap konn ap pèdi yo. Kòb chèk mwen, chak 2 semèn w ap ban mwen. Wi ou non? M ap kenbe. Enben ok. Enben sa, enben sa, se di sa. Pou konbyen tan w ap fè, w ap ban mwen? Pou konbyen tan w ap ban m kòb la? Pou konbyen tan? Pou 9 mwa. A pa 9 mwa sèlman. Kòman pou 9 mwa? Sa vle di as soon as m akouche m pral travay ankò? Lè w fin akouche, enben, gen nan, e 3 pitit m fè avè w wi. Depi lè w fin akouche la, ou bezwen pete soti al sot deyò, ou pa bezwen ret nan kay la ankò non. So, lè w fin akouche, lè w kapab, w al, lè w kapab, w al travay. Pa gen moun k pral fòse w non. Kilè w pral bay news sa la? Ki news m pral bay la? Men ki jan, men m pap janm, m pap al parèt avèk gwo vant sa nan entènèt ankò non. Epi m fèk sot fè kò m ankò. M gen 1 an depi m fè kòb konn ap moun pral di ala fi gen lajan pou l jete papa. Enben, enben, m pa t janm, m pa t di w, m pa t di w pou te fè sa. Ou pa t di m pou m fè sa. Nou pral fè spò. Kounye a moun yo pral di konsa, an, gad sa l ansent ankò la, lè fini m fèk sot fè yon tummy tuck. M pa konprann yo di w, yo, yo. Moun entènèt. E pou moun entènèt w ap viv? Oh, gad yon koze mesye. Pou kisa alam w ap pede sonnen konsa? Sa se alam travay mwen. Non, sa se pa m. Sorry. Ki moun? M pa pral travay jodi an. M pa konprann w ap di moun entènèt. E pou moun entènèt w ap viv? E si pou moun entènèt w ap viv? Yo pral pale m mal, di konsa ke. Yo pral di konsa m gen lajan, m gen lajan pou jete. Enben, lajan pou ou. Oh, m ap pede, m ap pede al fè kò m, apre sa m gwòs ankò, bagay, m se, se, bagay. Sa w di la? M byen konnen sa w di la. Sa w di la pa fè okenn sans pou mwen non, moun entènèt. M te di konsa ke si m ansent ankò, w ap ban m kòb pou m al ranje kò m ankò. Men konbyen ranje pou. Kò m gate ankò. E se C-section m pral fè ankò wi, si m al fè yon timoun la. Bebe. Gen okenn opinyon de sa k ap pase nan lavi w, espesyalman bagay pèsonèl, ok? You look good. I look good, thank you. Thank you. Paske kè m kontan. Ou wè souri nan figi m. Yeah, leave me alone. Ou wè souri nan figi m, kè m kontan. Bon, w achte flè pou mwen, ou pa t menm konnen si gon yon moman konsa w t ap kontan konsa. Cheri, m di w sa deja. Just m wè lè m ap antre nan Walmart lan, they put everything in front of the door. So m di, oh, that's a nice flower. So m just achte l pou ou. M pa bagay ki te planifye, m just achte l pou ou. Se bon epi wap di konsa oh. Se depi kilè ou achte flè pou mwen, ou pa non non. Right? Yeah. Li byen kontan wi, lap souri. No, stop it! M byen kontan. Lap souri, byen kontan wi. E pa vre. Sa fè sa? Sa fè sa? E pa vre. M pa kontan. E kò w ou renmen l, ou tou ap di konsa. M te gentan gen plan pou m al kale kò m pou summer k ap vini. Ou pral kale kò w pou sa k ap vini. Ou toujou ka kale kò w. Bebe a gwo vant lan pral ki kale kò. M gentan konnen nou pral sòti ansanm, nou al nan ti date. Pou summer n ap fè bèl ti date ansanm, bagay. Cheri, n ap toujou sòti. Gwo vant pa ka fè w pa sòti non. Sòti nan lòt jan. Ba l ton bagay byen pou fache non. Jan m wè kò w kontan la. Sa vle di ou te sipoze, ke m ta di sa, m ta sipoze gen yon move reyaksyon pou sa w di m nan an? Se prank. M pa t konnen w t ap kontan konsa non. I'm sorry. M te sispèk. I'm sorry. A pa sòt de bagay sa ou fè moun non man. I'm sorry babe. A pa sòt de bagay sa ou fè moun. M pa t konnen w t ap kontan konsa non. M te sipoze gen yon move reyaksyon? Yeah, m panse w te ka di konsa ke nou poko bezwen timoun nan or stuff like that. I don't know, I don't know. M just te bezwen prank ou, guys. Yeah. Ou pa fè, ou pa, bagay sa, bagay sa pa sipoze fèt ankò. Men m bezwen view m yo. A pa sòt de, wè ki bagay boul crap w ap pale de bagay view, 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 view. M bezwen abone, m bezwen channel lan grandi avè m bezwen. Ou pa ka, ou pa sipoze pran m nan bagay emosyonèl konsa. What is wrong with you? I'm sorry, babe. Bebe, ou pa konnen m fèk kòmanse ap poste nan YouTube lan, m manke gen views avèk. So what? M bezwen, yo renmen prank. Okay, because you busy, you working, and you doing other stuff. But ou pa sipoze fè m sa, man. I'm sorry. Really? So, tout bagay sa se yon manti. So what is that? That's fake? Yes. So yo vann bagay fake ki pou moutre bagay la pozitif? Nan Amazon m achte. Voilà. tande. Epi m pa pipi non a dlo m itilize. So, kote w mete, kote w sere bagay sa la? M pap di w, oh, ok. Kote w sere bagay sa la? M pap di w kote m sere bagay kamera paske e si toutfwa m ta bezwen prank ankò. Non, m pap montre w. I'm sorry babe. But konsa w t ap kontan si m ta ansent vre? Sa m gen m pa ta kontan an. M konnen gen moun la ki vle fè pitit, yo pa ka fè pitit non. Bebe nou gentan gen 3. Poukisa nou ta bezwen yon timoun ankò? Konbyen manman w te fè? Manman m fè 7. Ou nan pale de bagay moun ansyen ki pat gen anyen pou yo te fè. Moun granmoun, granmoun, granmoun kannay sa yo. M gen bagay pou m fè, m ka okipe. Bebe m konnen w ka okipe wi cheri a. Se paske, oh, gade yo fè bagay yo yon lòt jan bebe. Ban m, ban m. Prank sa pa merite. M poko konn si prank sa merite cheesecake. Eh, ou serye la? An ou pran cheesecake la nan menm. Non, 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 bagay la pa fèt konsa. Ou serye la? Baby, I'm sorry, okay? I'm sorry. I'm sorry. M pa prank ou. Ou konnen ou pa renmen prank. So, ou fè sa pou poutèt YouTube, poutèt. Bebe, m bezwen, oh, moun YouTube renmen ti prank. Yo te bezwen pou m te prank ou. Yo te mande pou m prank, yo te mande pou m prank ou. So, m prank ou. But I didn't know you was gonna. You didn't know what? I love you. Thank you. Be retire patch, retire patch la non. M pa gen patch la. Ou pa gen patch la? M retire, jodi a e jou pou m retire li. Enben, m ap mete l kanmenm. Sonson! Sa w gen m ap mete l. Ou te di ou. Guys, sove m! Ou te deja gen l deja. L ap mete. W ap mete pitit la? Bebe, m pa nou pa yon sit sa vre non. M pa fè timoun ankò non. Sa w gen. N adopte yon ti chen. Chen menm. Woy! Anmwey, guys! Hey, vin di Team Galencia. M pa nan team okenn moun avè w. Di m, just di Team Galencia. Y ap tande w. M pa fè team pa m, team Sonson. Woy! Sonson di konsa ke ou pa nan cheesecake, tande. Guys, m pran vòlò a. M pran koken an. But, antouka, antoulèka, I love my flowers. M konnen m renmen flower. W al nan? Si m te konnen la, ou t ap jwenn flower a, non? Si m te konnen. Si m te konnen prank bagay sa t ap. Epi tou pou mwen, ou pot cheesecake mwen, my favorite. Yo men, nou bay, sòt de bagay sa ou pa fè pou mwen. Adje, I'm sorry, babe. Ou bezwen lòt ti, m pa t konnen ou bezwen lòt timoun konsa, non? Team Galencia, team. Nou fin fè pitit tande, guys. Nou fin fè pitit, nou pa bezwen timoun ankò. Nou gen yon ti gason epi nou gen 2 tifi. Se nan moman sa la pou mwen ak Sonson pral pran ti plezi nou, pou nou al enjoy nou. like, lèfini tou nou pa gen moun pou gade timoun yo pou nou. So, this is America. Tout koukou klere pou je w. Ok? So, mèsi anpil paske w gade ti prank sa. Pa bliye pou nou like videyo a si nou enjoy li. Epi tou guys, pa bliye pou nou di Team Gelencia anba videyo a. And, yeah. Thank you for watching. Bye!